Ban m di w, ou di w ap antre a 5 è, men ki kote n ap rankontre? Mwen, paske ou konnen m p ap ka al Santiago, èske n ap rankontre ki kote? E kote nou rankontre a, fò pa gen anpil Ayisyen la. Fòk pa gen anpil Ayisyen la. Ok? Kote ke li maricón. Mwen di w konsa, mwen pa prale kote gen pil Ayisyen, se sa m di w. Ok? Paske depi yo ap sot anndan, li pa bon pou mwen, m pa prale kote gen pil Ayisyen. Pa gen pwoblèm, nou pa prale kote gen anpil Ayisyen. Dèfini kote m ap ye an, se yon kote ki trè, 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 trè prive. Se yon Airbnb m konn abitye lwe, m ap lwe. Ok? Pa gen anpil Ayisyen. T'inquiète. Nou tou lè de gen anpil a pwoteje. Ban m di w, non sèlman w ap voye lokalizasyon mwen, ou menm ak kiyès ki lòt bò a, nou konbyen ki nan kay la? Paske m bezwen konnen èske se ou menm sèlman oubyen gen plizyè lòt moun avè w nan kay la. Fò w ban m verite. Mwen menm avèk yon ti kouzen m, yon Jamaiken, ki avè m, e nou de an ki ansanm, ki vini avè m. Li se yon ti Ameriken li ye, li pa nan bagay Ayisyen, li pa konn afè Ayisyen. Ebyen ok, m ap voye l pou ou. Lè m fin peye m ap voye l ba w, ok. Pou di m si w renmen l, si w pa renmen l, m ap retire l. Si w renmen l, m ap kite l. Ban m di w, ou di w ap antre a 5 è, men ki kote n ap rankontre? Mwen, paske ou konnen m p ap ka al Santiago, èske n ap rankontre ki kote? E kote nou rankontre a, fò pa gen anpil Ayisyen la. Fòk pa gen anpil Ayisyen la. Ok? Kote ke li maricón. Mwen di w konsa, mwen pa prale kote gen pil Ayisyen, se sa m di w. Ok? Paske depi yo ap sot anndan, li pa bon pou mwen, m pa prale kote gen pil Ayisyen. Pa gen pwoblèm, nou pa prale kote gen anpil Ayisyen. Dèfini kote m ap ye an, se yon kote ki trè, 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 trè prive. Se yon Airbnb m konn abitye lwe, m ap lwe. Ok? Pa gen anpil Ayisyen. T'inquiète. Nou tou lè de gen anpil a pwoteje. Ban m di w, non sèlman w ap voye lokalizasyon mwen, ou menm ak kiyès ki lòt bò a, nou konbyen ki nan kay la? Paske m bezwen konnen èske se ou menm sèlman oubyen gen plizyè lòt moun avè w nan kay la. Fò w ban m verite. Mwen menm avèk yon ti kouzen m, yon Jamaiken, ki avè m, e nou de an ki ansanm, ki vini avè m. Li se yon ti Ameriken li ye, li pa nan bagay Ayisyen, li pa konn afè Ayisyen. Ebyen ok, m ap voye l pou ou. Lè m fin peye m ap voye l ba w, ok. Pou di m si w renmen l, si w pa renmen l, m ap retire l. Si w renmen l, m ap kite l. Ban m di w, ou di w ap antre a 5 è, men ki kote n ap rankontre? Mwen, paske ou konnen m p ap ka al Santiago, èske n ap rankontre ki kote? E kote nou rankontre a, fò pa gen anpil Ayisyen la. Fòk pa gen anpil Ayisyen la. Ok? Kote ke li maricón. Mwen di w konsa, mwen pa prale kote gen pil Ayisyen, se sa m di w. Ok? Paske depi yo ap sot anndan, li pa bon pou mwen, m pa prale kote gen pil Ayisyen. Pa gen pwoblèm, nou pa prale kote gen anpil Ayisyen. Dèfini kote m ap ye an, se yon kote ki trè, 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 trè prive. Se yon Airbnb m konn abitye lwe, m ap lwe. Ok? Pa gen anpil Ayisyen. T'inquiète. Nou tou lè de gen anpil a pwoteje. Ban m di w, non sèlman w ap voye lokalizasyon mwen, ou menm ak kiyès ki lòt bò a, nou konbyen ki nan kay la? Paske m bezwen konnen èske se ou menm sèlman oubyen gen plizyè lòt moun avè w nan kay la. Fò w ban m verite. Mwen menm avèk yon ti kouzen m, yon Jamaiken, ki avè m, e nou de an ki ansanm, ki vini avè m. Li se yon ti Ameriken li ye, li pa nan bagay Ayisyen, li pa konn afè Ayisyen. Ebyen ok, m ap voye l pou ou. Lè m fin peye m ap voye l ba w, ok. Pou di m si w renmen l, si w pa renmen l, m ap retire l. Si w renmen l, m ap kite l. Ban m di w, ou di w ap antre a 5 è, men ki kote n ap rankontre? Mwen, paske ou konnen m p ap ka al Santiago, èske n ap rankontre ki kote? E kote nou rankontre a, fò pa gen anpil Ayisyen la. Fòk pa gen anpil Ayisyen la. Ok? Kote k rele Maricon. Mwen di w konsa, mwen pa prale kote gen pil Ayisyen, se sa m di w. Ok? Paske depi yo ap sot anndan, li pa bon pou mwen, m pa prale kote gen pil Ayisyen. Pa gen pwoblèm, nou p ap fè, nou prale kote k gen anpil Ayisyen. Lè fini kote m ap ye an, se yon kote ki trè, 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 trè prive. Se yon Airbnb m konn abitye lwe, m ap lwe. Ok? P ap gen anpil Ayisyen. T'inquiète. Nou tou lè de gen anpil a pwoteje. Ban m di w, non sèlman w ap voye lokalizasyon mwen, ou menm ak kiyès ki lòt bò a, nou konbyen ki nan kay la? Paske m bezwen konnen èske se ou menm sèlman oubyen gen plizyè lòt moun avè w nan kay la. Fò w ban m verite. Mwen menm avèk yon ti kouzen m, yon ti ameriken ki avè m, e nou de an ki ansanm, ki vini avè m. Se yon ti ameriken li ye, li pa nan bagay ayisyen, li pa konn afè ayisyen. Ebyen ok, m ap voye l pou ou. Lè m fin peye m ap voye l ba w, ok. Pou di m si w renmen l, si w pa renmen l, m ap retire l. Si w renmen l, m ap kite l. Ban m di w, ou di w ap antre a 5 è, men ki kote n ap rankontre? Mwen paske ou konnen m p ap ka al Santiago, èske n ap rankontre ki kote? E kote nou rankontre a fò pa gen anpil Ayisyen la. Fòk pa gen anpil Ayisyen la. Ok. Kote k rele Maricon. Mwen di w konsa, mwen pa prale kote gen pil Ayisyen, se sa m di w. Ok? Paske depi yo ap sot anndan, li pa bon pou mwen, m pa prale kote gen pil Ayisyen. Pa gen pwoblèm, nou p ap fè, nou prale kote gen anpil Ayisyen. Lè fini kote m ap ye an, se yon kote ki trè, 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 trè prive. Se yon Airbnb m konn abitye lwe, m ap lwe. Ok? P ap gen anpil Ayisyen. T'inquiète. Nou tou lè de gen anpil a pwoteje. Ban m di w, non sèlman w ap voye lokalizasyon mwen, ou menm ak kiyès ki lòt bò a, nou konbyen ki nan kay la? Paske m bezwen konnen èske se ou menm sèlman oubyen gen plizyè lòt moun avè w nan kay la. Fò w ban m verite. Mwen menm avèk yon ti kouzen m, yon ti ameriken ki avè m, e nou de an ki ansanm, ki vini avè m. Se yon ti ameriken li ye, li pa nan bagay ayisyen, li pa konn afè ayisyen. Ebyen ok, m ap voye l pou ou. Lè m fin peye m ap voye l ba w, ok. Pou di m si w renmen l, si w pa renmen l, m ap retire l. Si w renmen l, m ap kite l. Ban m di w, ou di w ap antre a 5 è, men ki kote n ap rankontre? Mwen paske ou konnen m p ap ka al Santiago, èske n ap rankontre ki kote? E kote nou rankontre a fò pa gen anpil Ayisyen la. Fòk pa gen anpil Ayisyen la. Ok. Kote k rele Maricon. Mwen di w konsa, mwen pa prale kote gen pil Ayisyen, se sa m di w. Ok? Paske depi yo ap sot anndan, li pa bon pou mwen, m pa prale kote gen pil Ayisyen. Pa gen pwoblèm, nou p ap fè, nou prale kote gen anpil Ayisyen. Lè fini kote m ap ye an, se yon kote ki trè, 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 trè prive. Se yon Airbnb m konn abitye lwe, m ap lwe. Ok? P ap gen anpil Ayisyen. T'inquiète. Nou tou lè de gen anpil a pwoteje. Ban m di w, non sèlman w ap voye lokalizasyon mwen, ou menm ak kiyès ki lòt bò a, nou konbyen ki nan kay la? Paske m bezwen konnen èske se ou menm sèlman oubyen gen plizyè lòt moun avè w nan kay la. Fò w ban m verite. Mwen menm avèk yon ti kouzen m, yon ti ameriken ki avè m, e nou de an ki ansanm, ki vini avè m. Se yon ti ameriken li ye, li pa nan bagay ayisyen, li pa konn afè ayisyen. Ebyen ok, m ap voye l pou ou. Lè m fin peye m ap voye l ba w, ok. Pou di m si w renmen l, si w pa renmen l, m ap retire l. Si w renmen l, m ap kite l. Ban m di w, ou di w ap antre a 5 è, men ki kote n ap rankontre? Mwen paske ou konnen m p ap ka al Santiago, èske n ap rankontre ki kote? E kote nou rankontre a fò pa gen anpil Ayisyen la. Fòk pa gen anpil Ayisyen la. Ok. Kote k rele Maricon. Mwen di w konsa, mwen pa prale kote gen pil Ayisyen, se sa m di w. Ok? Paske depi yo ap sot anndan, li pa bon pou mwen, m pa prale kote gen pil Ayisyen. Pa gen pwoblèm, nou p ap fè, nou prale kote gen anpil Ayisyen. Dèfini kote m ap ye an, se yon kote ki trè, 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 trè prive. Se yon Airbnb m konn abitye lwe, m ap lwe. Ok? P ap gen anpil Ayisyen. T'inquiète. Nou tou lè de gen anpil a pwoteje. Ban m di w, non sèlman w ap voye lokalizasyon mwen, ou menm ak kiyès ki lòt bò a, nou konbyen ki nan kay la? Paske m bezwen konnen èske se ou menm sèlman oubyen gen plizyè lòt moun avè w nan kay la. Fò w ban m verite. Mwen menm avèk yon ti kouzen m, yon ti ameriken ki avè m, e nou de an ki ansanm, ki vini avè m. Se yon ti ameriken li ye, li pa nan bagay ayisyen, li pa konn afè ayisyen. Ebyen ok, m ap voye l pou ou. Lè m fin peye m ap voye l ba w, ok. Pou di m si w renmen l, si w pa renmen l, m ap retire l. Si w renmen l, m ap kite l. Ban m di w, ou di w ap antre a 5 è, men ki kote n ap rankontre? Mwen paske ou konnen m p ap ka al Santiago, èske n ap rankontre ki kote? E kote nou rankontre a fò pa gen anpil Ayisyen la. Fòk pa gen anpil Ayisyen la. Ok. Kote ke li maricón. Mwen di w konsa, mwen pa prale kote gen pil Ayisyen, se sa m di w. Ok? Paske depi yo ap sot anndan, li pa bon pou mwen, m pa prale kote gen pil Ayisyen. Pa gen pwoblèm, nou p ap fè, nou pral kote ki gen anpil Ayisyen. Dèfini kote m ap ye an, se yon kote ki trè, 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 trè prive. Se yon Airbnb m konn abitye lwe, m ap lwe. Ok? P ap gen anpil Ayisyen. T'inquiète. Nou tou lè de gen anpil a pwoteje. Ban m di w, non sèlman w ap voye lokalizasyon mwen, ou menm ak kiyès ki lòt bò a, nou konbyen ki nan kay la? Paske m bezwen konnen èske se ou menm sèlman oubyen gen plizyè lòt moun avè w nan kay la. Fò w ban m verite. Mwen menm avèk yon ti kouzen m, yon ti ameriken ki avè m, e nou de an ki ansanm, ki vini avè m. Se yon ti ameriken li ye, li pa nan bagay ayisyen, li pa konn afè ayisyen. Ebyen ok, m ap voye l pou ou. Lè m fin peye m ap voye l ba w, ok. Pou di m si w renmen l, si w pa renmen l, m ap retire l. Si w renmen l, m ap kite l. Ban m di w, ou di w ap antre a 5 è, men ki kote n ap rankontre? Mwen paske ou konnen m p ap ka al Santiago, èske n ap rankontre ki kote? E kote nou rankontre a fò pa gen anpil Ayisyen la. Fòk pa gen anpil Ayisyen la. Ok. Kote ke li maricón. Mwen di w konsa, mwen pa prale kote gen pil Ayisyen, se sa m di w. Ok? Paske depi yo ap sot anndan, li pa bon pou mwen, m pa prale kote gen pil Ayisyen. Pa gen pwoblèm, nou p ap fè, nou pral kote ki gen anpil Ayisyen. Dèfini kote m ap ye an, se yon kote ki trè, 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 trè prive. Se yon Airbnb m konn abitye lwe, m ap lwe. Ok? P ap gen anpil Ayisyen. T'inquiète. Nou tou lè de gen anpil a pwoteje. Ban m di w, non sèlman w ap voye lokalizasyon mwen, ou menm ak kiyès ki lòt bò a, nou konbyen ki nan kay la? Paske m bezwen konnen èske se ou menm sèlman oubyen gen plizyè lòt moun avè w nan kay la. Fò w ban m verite. Mwen menm avèk yon ti kouzen m, yon ti ameriken ki avè m, e nou de an ki ansanm, ki vini avè m. Se yon ti ameriken li ye, li pa nan bagay ayisyen, li pa konn afè ayisyen. Ebyen ok, m ap voye l pou ou. Lè m fin peye m ap voye l ba w, ok. Pou di m si w renmen l, si w pa renmen l, m ap retire l. Si w renmen l, m ap kite l. Ban m di w, ou di w ap antre a 5 è, men ki kote n ap rankontre? Mwen paske ou konnen m p ap ka al Santiago, èske n ap rankontre ki kote? E kote nou rankontre a fò pa gen anpil Ayisyen la. Fòk pa gen anpil Ayisyen la. Ok. Kote ke li maricón. Mwen di w konsa, mwen pa prale kote gen pil Ayisyen, se sa m di w. Ok? Paske depi yo ap sot anndan, li pa bon pou mwen, m pa prale kote gen pil Ayisyen. Pa gen pwoblèm, nou p ap fè, nou pral kote ki gen anpil Ayisyen. Dèfini kote m ap ye an, se yon kote ki trè, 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 trè prive. Se yon Airbnb m konn abitye lwe, m ap lwe. Ok? P ap gen anpil Ayisyen. T'inquiète. Nou tou lè de gen anpil a pwoteje. Ban m di w, non sèlman w ap voye lokalizasyon mwen, ou menm ak kiyès ki lòt bò a, nou konbyen ki nan kay la? Paske m bezwen konnen èske se ou menm sèlman oubyen gen plizyè lòt moun avè w nan kay la. Fò w ban m verite.